Kòmsi ti mesye m tande yo rele gang yo, nèg a zam yo. Yo poko vle fè travay pou yo fè a. Men gen nèg m konn imigrasyon ap pran la ap voye desann Ayiti la baz. Ki t ap travay. Ki t ap voye kòb pou madanm ni a pitit li. Oubyen madanm a pitit li avè l. Yo depòte yo tout. Aranje koze w. M konnen ti mesye polis yo nou pral itilize pou nou voye. Men nèg sa yo ap fout nou bal a raj wi mesye. Nèg sa yo, y ap fout nou bal a raj wi mesye. Pase mwen, imajinasyon pa m, si pa t gen sòsi, si pa t gen trafik moto, bagay la t ap pi rèd nan mouda nou wi. Si pa t gen machann sosis, si pa t gen chof trafik moto, bagay la t ap pi rèd nan mouda nou wi mesye. Tou dènyèman la nou touye ti makak anlè a la. Konbyen zam nou ranmase? Moun kanapevè k fè swit la. Konbyen zam nou ranmase? Dcpj, konbyen zam ou te pran? Wi mon tiye ti grèg la. Konbyen zam ou te reyini aprè ou te fin tiye ti grèg kòm chèf gang? On fucking peyi pa gon jèn ti gason ki dwa stab ladann. Nou fè kòmsi pou tout nèg nèt e zam yo kenbe. Epi nou chwazi pran tout moun pou enbesil, pou egare. Nou bay manti lè nou vle, nou fè sa nou vle. Anchi pwòch nou. Timoun ap leve, lekòl ouvè, pa gen anyen ka fèt, moun ap pran imilyasyon tout kote. Mwen men Sendomeng ki fè m konn sa k rele dòmi grangou wi. Pase pou Sendomeng nan pou rekòmanse vi w, fò gon bagay w ap fè. Ou ka nèk parèt, ou pa ka nèk parèt, ou toujou jwenn travay. On pakèt jèn tifi ki Sendomeng la menn, k ap fè on pakèt. Bon Sendomeng ki fè jèn tifi fè bagay ki pi sal ki te ka genyen. Kou sa nèg yo pa menm bezwen. On pakèt bann chawony nèg a zam menm nan men yo. Bon wè Babekyou respè pou ou menn. Se pou mwen, se ou gon bagay vrèman vre ou bezwen fè. Pase vire tounen nèg sa yo ap pase nan kaka, ap pase nan matyè fekal menn. Dezyèm vil peyi a la pa gen kouran non. Okap pa gen gang non mesye. M kwè e gang ki pwoblèm peyi a. Men gon ti wout nap fè la n pa fini l non mesye. Ayisyen pa bezwen anyen depi l jwenn yon kote lap met jou travay li menn. Li ka okipe fanmi l. Met grenn nan mouda nou gen nèg m konnen kap desann la, kap entegre yo nan yon gang kap fout nou rèd bal nan mouda nou mesye. Nou pral voye ti mesye lapolis yo devan. Ki se menm nou menm ankò kap soufri a. E nou yonn konn itilize lè nap manifeste pou yon bagay ki pa bon. E yonn toujou voye devan. M konn gen nèg kap fout nou bal a raj. Mwen menm baz, moun te mèt ap pale m mal antouraj mwen te mèt ap pale m mal. M pa ka dis, m pa ka dat. Bon sa pa gade m non men. Sa bouch, bouch ayisyen fòseman menn moun ki nan antouraj ou depi l gon bagay lap fè ou pap fè l ou menm. Ou pa voye pitit ou lekòl. Epi w pa gon bèl sandal nan pye w. Epa lap mache pye atè kounya. Ou oblije fè 2, 3, 4, 5 jou grangou. Paske w pè mande pou yo pa pale w mal. Mesye nou mèt kwè m bagay la pi rèd pou nou. E peyi a pap fout ret konsa non nè boule m. Pakèt moun menn asepte pou fucking peyi a ap viv konsa. Pakèt moun menn. Nou asepte sa kap fèt la la. Manman w a papa w fin pase yon pakèt tan ap peye lekòl pou ou menn. E pou wè nan nivo sa menn. Pou peyi a pije w. Yon pakèt nèg met tèt yo ansanm pou yo sakrifye w nan eta sa. Bandi k tiye Jovenel mesye. Bay pèp la yon verite. E bandi k reskonsab dwàn yo. Banm ki chèf gang ou konnen ki te reskonsab yon dwàn. Kot zam yo pase. Mesye met grenn nan mouda nou mesye. Pitit mwen men. Se pran plezi yo. Yap travay nan leta, yap vòlè nan leta. Ou gon ti mennaj yo konyenl pou yo bal pou yo bal gwo kòb. Paske ou pap fè anyen. Paske ou pap fè anyen menn. premye pèp nwa k lib wi menn. Nou se premye pèp nwa k lib ki eta sa? Ki eta sa menn? Egzanp nou ta dwe ye.